pa ka fèt si moun nan pa gen ak de nesans li, ke ofisye eta sivil la ba li, ak de nesans ke yo pran nan rejis la. Se nan rejis sa yo pran ak de nesans la, yo bay moun nan premyè ekspedisyon. Otomatikman ke moun nan gen nan men l, li ka prezante devan ajan ONI an pou kat la fèt. Men andeyò de ak de nesans sa, si moun nan pa genyen l, moun nan gen dwa vin tou nan Achiv Nasyonal, li pran yon ekstrè achiv, oke, ke w wè devan m nan la a. E se nou de enstitisyon sa yo ki mete ansanm ofisye eta sivil yo, pa le biais du ministère de la Justice, e Achiv Nasyonal ki fè premye pa pou moun nan al fè kat la. Nou menm, patisyon pa nou an, ki jan nou jwe li, kòm prezidan an te di l nan konferans de près la, nou te di n ap bay ekstrè achiv yo gratis nan 5 zòn ke nou te 2 zan ou 3 zan ou avan, nou t al nan seksyon kominal yo, kote nou te estime ke gen anpil moun, pi plis moun ki pa gen batistè, e nou t al fè yon kanpay danrejistreman de moun san papye. 5 zòn sa yo, ki kote yo te ye? Se te Mawkriyòl, yon seksyon kominal. Nou te pran 5 seksyon kominal nan plizyè depatman diferan. Paske se nou jwenn menm reyalite a nan tout kote nou pase. Nou t al Mabriyòl, ki yon seksyon kominal de Bèlans. Nou t ale, apre sa, nou t ale Akayè, Kabarè, sou lè wotè de Kabarè, Akayè, nan yon zòn yo rele Delis ak Fon Batis. Oke. Apre sa, nou t ale egalman nan Latibonit, avèk ofisye eta sivil Sen Mak la. Nou t al nan zòn Bokozèl, Lagranj, Balage, oke, ak Chevwo, Pwa Ri. Se seksyon kominal sa nou te kouvri, nou te fè ak pou moun ki pa gen papye nan zòn sa yo. Nou t ale egalman nan zòn Koray, dans le sud. Nou te fè 2 seksyon kominal de Koray e nou t ale Okay. Nou fè 2 seksyon kominal tou Okay. Se moun sa yo nou te di nan konferans de près la nou pral ba yo, sa, nou te ba yo, nou te delivre yo deja yon premye ekspedisyon lè nou t al fè kanpay nan. Men kounye a, moun sa yo, nou pran dispozisyon pou nou ba yo, distribiye ekstrè dachiv la menm gratis ba yo. E se sa n ap fè la a. Aktyèlman, nou kouvri 2 zòn deja, nou kouvri Bèlans, zòn nou te rele Mabriyòl la, avèk seksyon riral ki anviwone Mabriyòl. Nou kouvri, apre sa, Koray avèk Okay, 2 seksyon kominal de Koray e 2 seksyon kominal de Kay. Nou distribiye ekstrè yo deja. Donk, nou deja livre, m ta di, pou Okay avèk Koray, nou deja livre 5500. Nou livre Mabriyòl 5000. Men nou rete rès, se yo menm ki devan nou la, w ap travay sou yo, nou rete rès ekstrè dachiv yo ke pou seksyon kominal sa yo ke nou poko distribiye, nou pral pran dispozisyon pou ke nan trè byento nan Latibonit, oke, kote nou pral nan zòn Lagranj, se yon zòn kote nou sonje yon epòk te gen prezidan te fè yon kanpay nan zòn sa, moun sa pa t janm jwenn dlo, yo pa t janm jwenn dlo, fè konbyen ane yo pa janm jwenn dlo. Li te se premye fwa sou premye gouvènman yo te resi jwenn dlo vin nan zòn nan. Epòk sa a, nou te pwofite de okazyon nou te akonpaye ekip gouvènemantal la ki te sou plas la, n al fè egzakteman sa nou te menm sa nou te fè Mabriyòl la, n al anrejistre pakèt moun, nou te jwenn yon pakèt moun ki pa gen batistè. Batistè sa yo tou, n ap travay sou yo la a, nou pral, trè byento nou pral distribiye yo tou. Nou gen yon anviwon pou Akayè Delis, nou gen 10 883 ekstrè nou pral livre. E pou Bokozèl, nou gen 3962. Se yo menm n ap prepare la kounye a pou n al bay. Men m di w nou deja fè nan Koray nou livre, nan Mabriyòl nou livre, e nan Okay nou livre. Rès rejis, rès ekstrè k pa gentan, nou pa gentan distribiye yo nou menm, nou kite yo nan men ofisye eta sivil la avèk kazèk la pou ofiyamezi ke moun yo ap vini pou yo kab ba yo l. Donk se kontribisyon pa nou nou menm dirèk nan ankouraje moun fè e sa m ta rele kat idantifikasyon nasyonal la. Men nou gen yon lòt kontribisyon nou pote tou nou menm, piske nou menm, nou sanse travay egalman pou la dyaspora. Nou konnen enpòtans dyaspora genyen nan pwochen evenman k pral genyen yo. E gen anpil moun nan dyaspora, non sèlman gen pwoblèm e erè ki gen nan ak yo, men gen anpil moun nan dyaspora tou ki pa gen papye, ki pa gen batistè ditou. Gon arete prezidansyèl ki pèmèt ke konsil la yo transfòme yo an ofisye eta sivil pou ke yo resevwa tout moun sa yo ki pa gen papye aletranje, k ap viv aletranje ki pa gen papye. Men yon modèl de rejis m pote pou montre nou la ke yo itilize nan dyaspora pou bay moun ki aletranje yo ak yo. Sa n ap fè kounye a la, nou te gen yon sèvis nou rele LAE, livrezon aletranje, ke nou te toujou, depi nan lan 2000, sèvis sa egziste. Achiv t ap toujou bay tout moun ki nan dyaspora papye, ede yo jwenn papye yo. Men, sèvis sa vin anplifye kounye a, e avèk operasyon kout pwen an, nou vin ankò ba l yon dezyèm vitès. W ap aktyèlman la, disi semèn pwochèn nan, nou pral, ou konnen ke nou tande byen ONI distribiye ekipman nan tout konsila yo, nan prèske tout konsila Ayiti aletranje, pou pèmèt ke moun ki aletranje yo fè kat idantifikasyon nasyonal yo. Men pou yo fè l, fò yo gen ak, e gen anpil moun nan sa ki pa gen ak, e nou pran dispozisyon pou nou bay rejis ak fòmilè a tout konsila yo, yo kapab desèvi moun sa yo. Kanta moun ki gen batistè deja aletranje men ki gen pwoblèm, yo kab itilize ekstrè achiv la tou, kòm nou t ap bay sèvis sa a deja, kounye a n annik anplifye sèvis la. Dè la semèn pwochèn, sa n ap fè, nou pral gen yon seri de vizyokonferans avèk konsila Ayiti etabli aletranje. Nou gen 3 blòk de vizyokonferans, gen yon blòk pou Ewòp, gen yon blòk pou Amerik Karayib, Amerik Latin, epi gen yon blòk pou Amerik. Moun sa yo, n ap gen de randevou ebdomadè avèk yo, kote nou kapab an vizyokonferans, nou an dirèk, kontak dirèk avèk yo, kèlkeswa moun nan ki gen pwoblèm nan, li bezwen ak batistè pou l fè, ak kat idantifikasyon nasyonal la, n ap kab pale avèk moun nan, e an dirèk nou ka resevwa demann nan tou, nou resevwa yo pou n trete yo pou yo. Donk se kontribisyon pa Achiv Nasyonal nan fè an sòt ke tout moun sa yo, tout Ayisyen, nou ta renmen rèv nou, se tout Ayisyen ta kapab genyen kat la, ou pa ka vin sou teritwa, n ap viv, ou pa ka idantifye w, ou la yo pa konn kisa w ye, kisa w pa ye, yo pa konn kote w rete. Donk se kontribisyon pa nou menm n ap bay, akote de gwo baz de done ke n ap fè a, baz de sijè ke n ap fè kounye a aktyèlman la, pou ke nou ta renmen nan lè 5 pwochèn ane, ke nou, Ayisyen an kèlkeswa kote l ye a, li ta bezwen yon ekstrè zachiv, ebyen pou a la minit menm pou l te ka jwenn li. Donk se kontribisyon pa nou nou menm a pwosesis d'enregistrement et d'identification de l'Haïtien. Arete a, se yon arete ki soti depi 2019, men ki la pou 5 an. Oke? Li la pou 5 an, donk nou ta mande tout Ayisyen frè nou yo ki aletranje, ki konnen yo pa t janm gen batistè, yo gen pwoblèm batistè, se moman sa a pou yo pwofite al nan konsila Dayiti ki pi pwòch yo a. Non sèlman y ap gen posiblite pou yo fè kat la, pou yo fè ak de nesans la, men y ap tou fè kat idantifikasyon pou yo sou plas. Epi avèk sa tou, yo kapab fè paspò yo san pwoblèm. Donk, nou ta mande yo, arete sa pèmèt ke yo fè deklarasyon sa san ke yo pa fè jijman. Si yo kite 2024 pase, yo pa gentan al fè ak la, kounye a yo pral rantre nan ansyen sistèm nan, ki se yon jijman pou fè, se yon pakèt kòb pou depanse, pou kapab fè ak la. Donk, tout moun ki konnen yo nan sitiyasyon sa a, pwofite de okazyon la kounye a pou y al fè batistè yo nan konsila yo. Non, arete a konsène dabò moun k ap viv ann Ayiti, men nou te etann li tou a moun k ap etabli e k ap fèt aletranje. Erezman nou te fè sa pou pèmèt ke moun ki aletranje yo gen plis fasilman posibilite pou yo gen ak de nesans yo pa t gen dwa fè l ann Ayiti, yo te pati kite peyi a, swa pa kanntè, swa nenpòt kèl lòt mwayen. Kounye a, yo gen posibilite pou yo fè l kote yo ye a. Nou livre apeprè ant 15 e 20 mil ekstrè deja. Donk nou rete apeprè an tou, m ta di prè de 30 mil ankò pou n delivre. Oke, nan 3 kote m sot di w talè yo, m espere ke n ap kab fè gen posibilite pou n gen aksè a zòn sa yo, pou n al distribiye. Oka ou nou pa ta gen aksè nou menm, nou pral fè aranjman ak ofisye eta sivil la, avèk kazèk la, pou nou ba yo, voye ekstrè yo ba yo, e yo menm y a kontakte popilasyon an pou yo ba yo ekstrè a.